Sa pa André Paul mesye? Gad on zen. André Paul genlè fou kounya. Gade kòman misye ap mache nan lari avèk yon kalson sou li. Ey, André Paul! André Paul! Yo, monchè, nou pa pi mal non, ou genlè fin fou nèt. Kòman misye ap mache nan katye sa la? Ou pi fou pase m, Non, mwen, on ti lapli m ap pale la. André Paul, gade yon radòt misye fou. Ou fè m sezi wi menn. Lè w fin di m fou avèk kalson, wi, e kalson m mache nan m pa ka mouye rad. Ala de zen mesye. Ou pran solèy anba lapli sa? E pa ti. E pa rans non papa. E André Paul. Wi. Monchè depi maten m bezwen w baz. Men mwen m ye avè w, pale avè m. Chè, m konnen moun fou e. E jan m wè w ap mache yo la, ou pi mal tankou moun ki fou baz. Ou pi fou pase m. E pa vre? Oh oh. Bon m di w yon bagay baz. Maten an baz, pandan m ap sot Ozetazini baz. Ou te Ozetazini? Oh oh, anben, an bon. E gen tan mwen m pa t janm wè w la. Ou pa t janm konn sa menm? M wè m gen 5 jou m pa wè w. Wi baz, m te Etazini menm. Monchè, e pandan m ap sot Etazini maten an baz. M wè avyon an file l, file l, file l, file l, file. Mwen menm kè m ap sote se poup, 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 kè m ap bat fò. M nan la, m wè avyon ap file, file. Epi m wè yon mòn. Yon mòn? Gwo mòn. Gen mòn anlè a tou? Wi men, m wè yon gwo mòn. Kounye a la, mwen m wè mòn nan, m panse avyon pral pase anlè mòn nan. Kounye a l ap fè yon koub, l ap pase akote. Ou konprann? M wè avyon pase anndan mòn nan. Fouch! L al soti pa lòt bò. Tranble konsa, tranble konsa. Avyon pase anba mòn nan? Wi men, li pase anndan mòn nan, fouch! L al soti pa lòt bò. Apre sa ankò, mwen, m wè sa, m pa pran sa pou anyen. Lè m rive pi devan baz, apre 15 minit, gon yon ti dam ki rive. M sezi, m wè avyon an kanpe anlè a, epi dam nan ouvè pòt la, li desann. Se di kaka! Sezi baz. Gad yon nouvèl. E vre? Wi. Bon, sa w poko anyen menm, ti gason m. Sa k pase? Monchè, pandan m ap vin isit, lè m ap vin isit menn, m pase yon ras mizè. Pa ti mizè, gason m. Kounye a, m moute kamyonèt la. Lè m moute kamyonèt la, kamyonèt la ap kouri, l ap kouri, li kouri. Lè l rive yon kote, li pran yon chòk. Lè l pran yon chòk la, m panche konsa, m panche konsa, m panche. Talè, talè, talè. M vini pou m koule. Lè w ap sot ki bò? Kamyonèt la ki bò m te soti sou li? Ki bò w t ap sot sou kamyonèt la menm? Lagonav. Lagonav w ap sot sou kamyonèt la? Wi. Epi w ap pran chòk? Wi. Ou panche agoch, ou panche adwat. Chè, m respekte w menm. Poukisa? Ou fout bay manti twòp, mwen pa ban m manti sa ankò baz, m respekte w baz. Ki manti m bay la? M respekte w baz. E ou menm menm, e fi a, lè fi a te fann mòn nan, lè avyon te fann mòn nan pou te desann nan, epi ou menm pa t ap fè fas avè w? Oh, m pa konprann. Monchè baz, on ti pawòl, nan tout prezidan ki pase yo daprè ou, kiyès ladan yo ou panse ki ta fè plis bagay? Gen anpil. Monchè, nan tout prezidan ki pase yo patnè m. Mwen m konnen se nan prezidan ki fè se prezidan Martelly, w ap jwenn Preval, w ap jwenn Aristide, w ap jwenn Duvalier. Bon, Duvalier menm te bon nèt, te bon nèt baz. Bon bagay. Bon bagay. Te gen makout, nan moman makout, ou t ap ka mache ak kalson sa sou nan katye a la frè m. Baton w t ap pran la. Yo t ap arete m. Wi menn. An palan de sa, daprè ou menm ki prezidan ou panse ki te fè pi bon bagay nan tout prezidan ki pase yo? Daprè sa m wè la, m tande yo pale de anpil prezidan. Prezidan ki te fè plis pou Ayiti a, m kwè li te rele Bann Machwè. A vre se li? Sa w di m la menm? Se prezidan Bann Machwè. M Prezidan Bann Machwè? Hey, men tenten. Pa gen prezidan ki rele Bann Machwè? Mèsi André Paul, mèsi frè m. Mwen m pa t konn prezidan te rele Bann Machwè a mwen menm, m pa t konnen. Non, non, rete la papa. Non, non, sa misye gen. Rete la. Rete la André Paul, ou mèt rete la. Rete la, ou pa pran. Li pa pran anyen, ou mèt rete la papa. Rete la, rete la. Ou mèt chita la. Nèg la e pa anyen l ap fè frè m. Bon, n ap pale bagay politik nou la menn. Se tou w ap vin pale m de bagay politik m pa menm renmen. Rete la. Ou renmen pale politik twòp. Ou renmen pale politik. mande w ap mache. Ou renmen pale, misye renmen pale politik, politik twòp baz. Bagay politik sa m pa ka tande l, m pa ka tande l. Ou se yon nèg k ap mache kay yo non la. M pa pale politik ankò non. Epi m tande w ap mache ak kalson sou ou, kalson sou ou. Sa k pase? M pa met pantalon sou mwen kounye a non chèf la. Fè bon la. Bon, pantalon sou ou. Yo, bonjou. Misye baz, pede pale politik menm, pede mache ak kalson menm, yo, m santi m kontan misye menm. Bon, m pa. Yo, bon, si m vin nan yon petròl, yo, misye t ap tou mete pantalon sou li nèt. Bonjou, bonjou. Wè, nenpòt lè ankò, baz. Ou ta jwenn misye ak kalson sou li. Nèg ki fè m konnen, baz. Yeah, yo, yo, pa gen pwoblèm, pa gen. Misye pa konn se mwen, non? Misye pa konn se mwen, monchè. Pa gen pwoblèm, yo, jere to patnè. Yes, yes, pa gen pwoblèm. David! Wi. Gade w tete, menm tande w bri anndan, genlè misye frape l ap frape wi menn. Ebyen mwen m prale papa. Genlè misye frape, wè talè talè. Wi, tande. Ann ale monchè. David! Ann ale papa. Oh! Paul? Eskize m, non, non, non. Sa misye, yo, sa voye sou mwen la menm. Eskize m. Talè, talè, André Paul, zanmi m ye wi, patnè m. Zanmi m ye wi menm. Sa voye sou mwen. E pye kilòt, se pa m. Kote misye pran kilòt li al mete? E la pa kote misye pran kilòt madanm li ap vin mete sou mwen la menm. Men papa! Eskize m monchè, m pa t konn sou. Yo, talè, talè, zanmi m ou ye wi baz, ou pran dlo kilòt madanm ou voye sou mwen menm. Zanmi m ou ye wi. Se pa dlo kilòt monchè, e twalèt madanm mwen te sot fè anndan, e dlo twalèt la m voye nan frigo. Pa anyen monchè, pa anyen monchè. Non, m pa ka pa bagay avèk madanm mwen, misye parèt mwen. E zanmi w li ye, sa l vin fè la? M ap sèvi avè w anndan li vini li pa menm frape pòt la. Ou pa ka parèt bò kay mwen, ou pa ka. Sa bay sa pa bay. Pou kòman sa e pa zanmi l t ap frape, li wè n ap fè afè nou. Se ou t ap veye l? Bon, 27 gen seri. Se veye, se veye, nou n ap ba l kilòt la, mèt ala kilòt la. N ap veye, ala kilòt la. Ou ta pral nan goumen menn, wa de wòch nan men w menn. Non, mesye, pou nèg k ap pran pòz bandi yo, vin chita non gason, vin chita. Talè, talè. Ban m chita la, ban m chita la. Nèg menm papa e pa tap bwè bidon dlo menn. Oh gade vre. Eh tèt chaje menn. Eh kote w mete mask alidja sa André Paul? E pou kowona wi m met bagay la paske kowonaviris moun ap enfekte. Talè m konnen se pou kolona w mete l vre. Men ki kote w mete l la? E la yo di pou mete l nan bouch ou menm. Ou pase de ti pwen dèyè zòrèy ou pou mete l nan bouch ou menm. Kote w bouch ou e nan tèt ou li ye? M gen baboukèt m pral met bagay nan bouch mwen. Gade, gade men. M gen pwoblèm avè w wi, André Paul. Lè w pran bagay ou mete l konsa w ap wè w sanble yon bèf men. Men, tankou yon cheval men. Ou pa konn sa moun nan sanble yon cheval? Menm je m bouche m pa wè. Men, yo met bagay la konsa. M gen anpil pwoblèm ak misye. Lè w wè baz, m gen pwoblèm avè w. Lè m di w yon bagay ki bon ou pa vle kwè m. Yo pa met mask alidja la menm. E la ki bon, e la. An e la k bon? An men ok, kite l la, pa gen pwoblèm. Monchè, André Paul, ou konnen m avè w lontan menn. Yeah, man. Mwen menm ansanm avè w nou zanmi lontan menn. Ou konnen gen kèk bagay m pa janm konn de ou menn. Jodi a la m deside pou m konnen kèk bagay de ou menm patnè m. M pa gen pwoblèm nenpòt kesyon ou poze m, depi se sou lavi, m ap pale avè w. Wi. An palan de sa menm, m ta renmen konn nan ki klas ou rive wi. M te al lekòl Kakoyo, m te gentan rive m kwè nan, m kwè pa, elemantè 1, m te fè elemantè 1 wi. Talè, talè, ki kote w t al lekòl? Kakoyo. Kakoyo? Wi. Nan ki klas ou rive? Nan elemantè 1. Hey, men zen. Nan elemantè 1? Lekòl Kakoyo, li fè, li rive nan elemantè 1. Wi. Ok, m pa gen pwoblèm ak sa w di m nan non frè m. Wi. E, aprè sa, ki laj ou menm? Paske m pa janm konn ki laj ou André Paul. Ki laj ou? Laj mwen? Laj mwen ou di wi? Wi, ki laj ou? Laj mwen? Ah, men konn ki laj ou jodi a. Bon bagay m ap di w gason. Di m non. Depi lè m tou piti, manman m di m konsa, pa janm moutre moun laj mwen. Kòm m zanmi avè w lontan, m ap moutre w laj mwen tande. M pa gen anpil laj non, m kwè on tèlman m ap moutre w laj mwen. Men laj mwen wi. Sa gen la? Sa w moutre m la menm? Mwen menm ou konnen jodi a la e kesyon m vin poze w paske mwen m gen plizyè bagay m pa t konn de ou jodi a m ta renmen konnen yo. Ou konn sa m di w non? Talè a m te di depi se de lavi, pale m. Pa gen pwoblèm. Wi. Ki koulè prefere w? Koulè prefere m? M kwè koulè prefere m se jòn zabriko e vèt. Ki koulè w di m la? Jòn zabriko e vèt. Bèl koulè, ou pa konn wè koulè sa yo nan kay? Yon koulè jòn zabriko, yon bèl kay epi vèt nan menm anba. Alo André Paul. M pale w papa, m bezwen w baz. M bezwen w. Sa pou fè m vin kote w, kibò w ye, kibò w ye? Baz nan fika, e la nou ye menm. Vin pale w papa, m bezwen w kounya la menm. Rive sou nou kounya. Mwen a David n ap tann ou la menm. An, ou avèk David anba, e m pa gen pwoblèm. E m pa gen pwoblèm, m ap rive kote w. Epi oke gason. Dakò. Ann ale, ann ale, ann ale. Yo fin fè foto, ann ale, ann ale. Guys, kòde. Misye fache wi menn. Non, e bay, e bay, e bay, e bay, e bay kokorat misye fon la, misye gen nimewo fanm nan vre menn. Ou konprann? Ou pa ka fon foto sak pou voye ban mwen menn. Tann misye, tann misye vin la, tann misye vin la. M ap tann misye vin la, m ap fout byen misye pa kout pran baz. Poze w, poze w. Li p ap pa vin la. L ap vini, l ap vini. Misye raz anpil wi patnè. Misye fè m fache menn. Ah monchè menn. M ap tann misye vin la menn. Yo di maladi deyò. Nèg sa yo gon vant chita, yo kole kò yo. Jamè konn kijan pou yo mete bagay nan figi yo pou yo pa pran maladi. Makalidi a, yo pa janm met bagay sa. Se konsa yo ye menm. Konsa yo ye. Y ap malad tou m konnen. Hein? Nan yon peyi, moun ap touye moun, menm avèk menm lè san maskalidi a. Bon, ki an, ki an, ki an, bon. M pa konprann misye, menn. Sa nèg la retire? Boksè, menn, maskalidi a nan tèt, menn, vye bout reyon nan ponyèt. Moun fou, moun fou misye, menn. Ann mesye, nou wè sa nou pap malad? Yo di konsa moun pa mache san bagay sa wè maskalidi a. Baz, ban m di w yon bagay. Wè mwen menm? Ou menm kote w mete l la w pap malad ou menm? E la ou mete l nan bouch ou wi. Moun fou! David, ban m di w yon bagay. Wè, m pa bezwen tande, m pa bezwen tande anyen nan men misye la baz. Sa gen la gen. Pale a misye, mande misye baz, m di nan ka fè foto screenshot madanm mwen voye ban mwen. Nèg la lè l fon foto chat li voye ban mwen. Ou Ki foto te mande m? Ou konprann? M pa tande anyen la baz. E pa foto chat ou te mande m pou chat, e pa foto chat ou fè m voye ban mwen. Screenshot men. Baz, ou konn sa k pase? Baz, non, non, pa fè Non, non, non. Non, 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 non. Pa ki bagay fèt mwen. Sa ki André Paul w ap fè m kouri konsa? Ouch! Mesye! André Paul! Fale peyi nou pa kraze la non! André Paul, ou manke tonbe anlè a la wi men ou fè m kouri twòp, sa k pase? Ou fè, w ap pede fè m kouri konsa m pa konn poukisa m ap kouri, m pa konnen, m pa konn kisa k genyen, ou di m ann kouri, m pa konn sa k pase, kisa k genyen menm? W ap fè m kouri, m tèlman kouri souf mwen manke koupe menn. Souf mwen manke koupe baz, sa k pase, sa k pase? Poukisa w ap fè m kouri konsa menm? Monchè gason m, mesye pou m di w, se premye fwa m sezi konsa nan vi m. Sa konnen ki fè m ap pede kouri konsa. Premye fwa. Eksplike m, eksplike m sa k genyen, kisa k genyen? Monchè baz, se yon ti gason dominiken m wè ki gen 8 an k ap pale espanyòl wi. Woy fout. Pa yon kesyon m ap poze w la paske gen 2 mizik k ap fè aktyalite sou rezo sosyo a la baz. E Kadilak. J-Beatz ki fè yon mizik avèk Misty Jean ki se Èske w api? Monchè, ann 2 mizik sa yo k ap fè aktyalite sou rezo sosyo la baz, se ravaj y ap fè. M ta renmen konnen kiyès ou panse ki rive sou ou plis ann 2 mizik sa yo menn? A monchè, gason m! Ou wè mizik Kadilak la? Pou ki m te marye? Gason, gade, ou konn ki lojik m tire nan mizik sa? Jounen jodi a, Lè w tande de moun renmen, nan renmen yon bèl lanmou, lanmou k ap gaspiye. Aprè maryaj gason m, gade fi a pase nan kay la, gade nèg la tankou yon gwo kochon. Li tchipe. Men, an palan de mizik J-Beatz sa, li fè l avèk Misty Jean, ki se Èske w api? Hein menn, yon mizik konsa k ap fè aktyalite baz, e de mizik sa yo m ta renmen konnen kiyès ki rive sou ou plis menn. Monchè gade, lè mizik Èske w api an, lè m pran lojik sou mizik Èske w api a gason m. Monchè, lè w tande fi a baz avèk yon nèg, li kite nèg la, l al jwenn lòt, e pa sa l di nan mizik la, li kite nèg la, l al jwenn yon lòt nèg, kounye a lè l al jwenn nèg la, li jwenn lanmou nan men lòt nèg la, li bliye nèg yo rele S, nèg ki rele S ki te la anvan an, li bliye l. Ok, ok, ok. E lojik sa m fè, sa vle di, nouvo nèg li genyen an ba l plis lanmou ke S li te genyen anvan an. Ok, ok, m konprann. Men, Ann de mizik sa yo kiyès ou plis renmen ann de mizik sa yo se sa m ta renmen konnen nan ou menm ou konprann paske de mizik sa yo kap fè aktyalite a la ki m ta renmen konnen kiyès ou plis renmen nan de mizik sa yo la. Monchè men pi gwo pwoblèm mwen genyen, m poko janm tande youn nan mizik yo non. Tenten. Bon mwen janm sezi konsa. Kòmsi jan w ap panse l la la, m pa konn pale espanyòl. Oh, ou di ou konn pale espanyòl, m di ou pale yon ti espanyòl pou m tande. Oye sa m di w, espanyòl mwen pale a, li diferant. M pa tande pale ti espanyòl pou m tande, pale l. Nenpòt fanm ki t ap pase la, gade pou wè si m pa t ap pale avè yo. Ebyen sa m bezwen, sa nou bezwen, pale espanyòl pou m tande. Bondye ap fè yon fanm pase la kanmenm, w ap konn si m konn pale. Sa m di w la ou pa reponn mwen, m di w pale espanyòl pou m tande. M konn pale. Ey, yo ka, Gade degre. Wow, gade, gade. Ey, e pa vre non, gade pa isi. Ey, ey, te llama, te llama, te llama. ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? Ve acá, ve acá. Ve acá. Ven acá, ven acá, ven acá. Ki bèl ven acá oubyen ve acá? ¿Qué lo que? ¿Qué pasa? Ok. No me está mirando, yo sé de eso. Y acepta esa, yo acepta la otra. ¿Qué es lo que él dice? Yo no entiendo nada. Mira lo que pasa. Lo que pasa. Por favor, por favor. Ven, ven, por favor. Por favor, ven, ve acá, ve acá. Dime. Y tómpate por ahí. ¿El qué? Tómpate por ahí. Ay, Dios mío, yo no entiendo lo que tú dices, ¿no? Hola. Hola, mambo. ¿Cómo tú estás? Bien, ¿y tú? Estoy bien, gracias a Dios. Bien, gracias a Dios. Es importante. Siéntate por ahí donde quieras. Ay, no, yo estoy bien así. No, siéntate, si no, no. No, ¿y por qué ella tiene que sentar No, porque encima de ti? Oh. Y ellos pueden sentar, si no, no. Bueno. Buen día. Dígame, ¿y por qué tú me llamas? Ajá. Escúchame, escúchame, escúchame. Ah, bueno, tú oyes lo que... ¿Ah? No, pero yo debo de reírme porque tú no ves cómo ellos están dizque hablando y llamando dizque a nosotras, pero no, no está viendo a nosotras. Ah, míralo ahí. Sigue, sigue, hable, sigue, hable con, Yo no entiendo él, con esa él. lengua, ¿no? Sigue, sigue, hable con él. Niños. Hola. Está heavy, una muchacha preciosa. Gracias. Me lo han dicho. Y dime, ¿por qué tú me llamas? Escúchame, escúchame. Ay, Dios mío. No, pero Ay, loco que... Ay, Dios. Ay, mi madre. Ah, sí, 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 yo, Sí, ¿de qué? Sí, yo te rappelle, yo te rappelle, llama por, Preciosa. por te diga que tengo, Mira, tengo señor, yo no amor. Entiendo lo que tú hablas, yo no entiendo eso. Dígame lo que tú dices. Ah, ah, dice amor, amor, amor. Ah, amor. Sí, amor. Tú me amas, ¿no verdad? Sí. Si tú me amas, si tú me amas, si tú estás enamorado de mí. Me amas. No, a mí no me gusta que más. Ay, Dios mío, yo no entiendo lo que tú dices, señor. Dígame, me voy. Ay, Dios mío. Ah, no, no, no tengo bol, de bol. No tengo bol. Ay, Dios mío. Ay, Dios. Uf. Bol, bol pa bol. Mira, no me toques, yo no entiendo lo que tú dices, ¿no verdad? Yo no entiendo eso. Dígame, háblame bien. Ah, Hablo. Tengo, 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 tengo corazón por ti, tú no comprendes, corazón por ti. Tú tienes un corazón para mí, ¿no verdad? Sí, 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 sí. Bueno. Dime, dime. Mira, yo no entiendo lo que tú dices, así que déjame en paz, ¿ok? Wi, wi. Sa mare ti Okap? Men kriminèl sa! Boy! Baz, sa pa fè anyen. Okipe w, n ap jere sa. E ak tèl nou n ap jere sa. N ap bon fini jodi a la. E ki jan n ap fè? Men sa n ap fè. Nou pral nan pye tamaren. Lè nou rive, w ap moute. Epi mwen menm m ap ret anba, m ap veye. Kounye a la, kenpòt moun mwen k ap vini, m ap gentan fè w desann. Tande? Ou konprann? Menm ke misye, m tande ou di m misye kriminèl, men jodi a la n ap bon sou li. Ou tande? E zòt pa bliye non! Nou pase kondisyon nou. W ap moute, epi Mwen ou menm m k ap moute. E ou, m pa konn moute pye bwa menm. M pa konn moute bwa. Epi pa gen pwoblèm, grangou mwen m ap moute. Ok. W ap moute, epi mwen m ap ret anba, m ap veye. Nan la, si m wè ti Okap ap vini, m ap soufle, m gen dwa soufle oubyen m rele w. Ou konprann? Men m ap rele w tou piti dekwa pou l pa tande. Epi ou menm, mwen menm, m ap gentan kache, sa yon kote m kache kò m, epi ou menm w ap desann tou. Pou nou jete nou. Pou nou kouri. Wi. Veye wi. M ap veye. Gade w, gade m ba w. Wi, sa n ap fè. Men ann ale, m grangou, m pa ka rete non. Ann ale, ann ale. Jodi a la, n ap bon sou misye. N ap bon sou misye. Men m pè wi. Ou pa bezwen pè monchè, ou pa bezwen pè. Mèt moute? Wi, mèt moute. Men m wè l gen anpil pikan. Li gen anpil pikan. Ou te kou? Piga yo pa pike mwen, tande. Fè pridan, piga w tonbe non, papa. Non. Epi m wè l gen anpil pikan menm, m wè l gen anpil pikan. M wè sa vre. Veye, veye, veye. Ay, nan tèt. Ou genlè pap kapab. Si w pap kapab menm, nan kite l menm. M ap monte. Grangou pa ka, grangou pa ka nou fè nou fè sakrifis sa menm. Tann mwen, tann mwen, m ap pase lèt bò a. W ap monte kanmenm. M grangou. Depi m grangou, fò m monte. Yon lòt fason. Anben ale, ale pou wè, ale pou wè. Veye wi. Veye si yo pa. Ou mèt ale, m ap veye. M prale. W ap moute? M prale. Anben fè rapid, fè rapid, fè rapid. Men pati. Non, m ap moute. Veye si yo ka. Ou mèt ale, ou mèt ale, m ap veye. M ap veye. E gason ki yo ka. Ah, ou rive wi. E gade, gen anpil samaryen anlè a vre wi. E vre la, gade vre, woy, gade de tenten, yo, yo. Ban m goute m wè. N ap plen vant nou la piti, pokipe w, n ap plen vant nou. Sa w gen la, lisi? Lisi. Mwen, jiskaprezan m poko goute non menn. Ban m lage, m ap lage youn pou ou. Lage, lage, lage. Veye si yo ka. Wi, wi, lage sa, lage sa. Lage sa. M lage sa pou ou. Wi, m wè l, m wè l, m wè l. Ya, ya, ya. Ya, ya, vini, vini. André Paul, André Paul, André Paul. Gad kòman yo gwo menn. Yo gwo anpil wi. Gade, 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 gade. Veye si yo ka pre. Kite pou wè kòman ou bay isi. Woy! André Paul! Ye? Kòman ou fè manje bagay sa? Ou pa ka manke menm. Monchè bèl, m ap reziye m. M grangou men n ap pye vant nou jodi a la. Janm mèt sirèt aprè, zafè l. Anben, ey, men sa n ap fè. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya. Ok. Dakò. Shit! Gade pèt mare m nan. Pèt mare sa ladan m granmoun. Gade vòlè sa yo vin manje tamaren m ap. W ap tande koze. E la pou m tiye yon moun nan pye tamaren m sa. Gen ansanm avè w la menm. Ou manje tout bagay la pou kò w. Ou genlè panse vant ou ap plen menm. A ou genlè sou 10? Wi men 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 men. Tout bagay fò ap fè visye men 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 men. Ou aloufa twòp tou monchè. Ou aloufa twòp monchè. Ok bon m ap veye. Men m wè moun wi. Genlè e ti okap. Woy mwen menm m pa la m jete m jete m jete m jete pale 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 kòm kote m ka tranpe tamaren sa hey. Oh e pa vòlè kap tamaren m vòlè. Oh! Ay! Oh! Jodi yo kap! E pa mwen menm non avèk volonte m kite m ou tande. Ah non, m pral kraze bouda vakabon kite w vòlè. Ey, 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 desann vin vin pale. E pa mwen menm kite m ou tande. Desann vini. Desann pale m pa konn bagay konsa menm. Desann jenn gason. Mwen pa koute pyès Ah, ou pral konn jòj ou. Ou ap touye m tonton. Ou vòlè twòp. Mwen fini. Yo m konnen m gate lari nan pye tamaren sa. Ay. Konsa mwen fè vakabon. Vini, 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 vini. Konsa mwen fè w. Visye. Mwen vini. Wi, wi. M pa bezwen konn sa w ap di don lolo. M pa bezwen konn bagay konsa. Vini m kraze mouda vakabon. Ah, ou pral konn jòj. Ou pral konn jòj. Konn jòj. Ti Okap, gad yon istwa mesye. Ti Okap, oh men m manke tonbe. Ti Okap, ay di ou chita la menn ou bay lari a do. Ah ou konnen. Si gon moun k ap vin pran bagay la ou deja mouri wi. Mouri? Ah monchè. Sa w ap di m la menn? Deja mouri monchè. Wi. E apre sa menn, ou mèt pale André Paul. Ou pa m vin la pou m di w. Misye trèt li ye wi gason m. Nan ki fason? Sa di misye touye yon moun verite. Oh. Sa konnen l gen. Li gon ti fanm la menn. Li pa janm demoutre li non. Bèl timoun. Konsa w ye la? Timoun nan wòz tankou yon bè. Talè, Ti Okap konnen m te gen, Ti Okap konnen m renmen avèk fanm nan. Men m potko, m potko janm pale misye de fanm nan, ou konprann sa m di w la, men misye konnen m renmen avèk yon moun. Ou konprann, m te toujou ap di misye monchè m gen tèl moun m wè la men m ap pale avè l, ou konprann sa m di w la, men m potko fin eksplike misye bagay la. M ap di w yon bagay, m konnen ou menm nèg fwa jou li ye wi. Non ou mèt trankil, ou pa bezwen okipe w, trankil, trankil. M ap tann mwen konnen mwen. Wi, an palan de sa menn, wi menn, ban m mouton, ou ka rekonèt li wi menn. Ou ka konnen l wi. Mouton m li wi m ap tann. Fanm Dèlma 2 li ye, ou ka konnen l monchè. Dèlma 2. Wi, Dèlma 2 wi. M ap moutre w li wi. Men, men. Oh! Sa w wè, men? Gade yon bèl ti bagay. Ah wè, bagay nòmal, monchè, bagay nòmal. Bagay nòmal, men. Ah, monchè. Waw, ban m di w bagay. Bon, menm, menm, kote w jwenn bèl timoun sa yo, menn? Ah, monchè, Dèlma 2, Dèlma 2, Dèlma 2 se youn nan zòn ki gen anpil bèl fanm, wi. Bèl bagay sa yo, misye pa gen bagay sa yo nan men yo. Se mwen ki pou gen sa yo. Kote ou gen fanm? E madanm ou, e madanm ou. An, talè, talè, misye di se an yo pou gen bèl fanm sa yo. Yes. Mwen menm m pa ka genyen. E madanm ou menm? Kot madanm mwen, ou konnen madanm mwen moun Leyogàn? E, madanm ou moun Leyogàn li ye vre? Ah, ou pa t konnen? Di m non, konbyen pitit ou gen avè l? Gen de pitit, ou konnen ba yo pa bon. De pitit sèlman nou gen. Kounya menm, an palan de sa menm, madanm ou se moun Leyogàn pa vre? Hee, m sezi, kè m fè m mal pou ou wi. Sa k fè w sezi a la? Ou pa konn sa k fè m sezi an? Paske tout fanm Leyogàn, se nan rara yo koupe, depi yo jwenn rara laba, yo tou fè l nan rara. Sa w ap di la menn? Wi, e jan w tande a. E jan w tande a. Pa vin pale anpil. Ou pran pòz ou sezi ou menm. E madanm ou menm? E madanm ou? Pa vin pran pòz sezi ou. Madanm mwen e timoun Okap ou konnen e timoun Okap. Timoun Okap? Sa m di, sa m di la menm? Ou pran nan pyèj, ti gason pyeje wi. Kòman m pran nan pyèj la? Gad devan w wè si w pa gen bèt. Gad devan w wè si w pa gen bèt. Kote m jwenn ak bèt sa? Fanm Okap baz, tout koko, tout fanm Okap, tout koko gen kabri baz. Gad yon kaka! Ou konn sa pase misye? M ap di misye, ou konn sa pase misye? A men misye sanble ti komik ye. E pa sa! Tout non, tout moun ka di yo ti komik ye, w ap, w ap. Yo! M pa konnen menm. Gad devan w wè si w pa gen bèt, paske tout fanm Okap, tout koko gen kab baz. Ey, wè, wè mwen menm? Ou pa ka pran sa avèk madanm mwen tande! Woy! Moun ki bò madanm ou ye? W ap ranse a? Tann, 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 moun ki bò madanm ou ye? Madanm mwen? Ok, ok, nou mèt lage, m ap di nou, talè, talè. Pale! Wi, talè. Pale! Pale twòp. Ou fè m fache, w ap vin mennen nan kò papa. Misye pèmèt l ap di koko madanm mwen gen kab. Pa okipe l. Ah monchè. Moun ki bò madanm ou ye? Madanm mwen? Madanm mwen baz. Se moun, se fanm Dèlma 2. Se youn nan kote ki gen pi bèl fanm baz. Dèlma 2 baz. Men bagay misye potko konnen. Wè tout fanm Dèlma 2, tout nèg se koko a 2. Ti papa, an palan de sa menm. Yo, fanm sa jalou anpil vre. Anpil, anpil, li te di m sa wi, li te di m li se yon fanm ki jalou. Li te di m sa. Monchè men, fanm sa ti papa, André Paul, ou wè fanm sa baz? Fanm sa, yo, e pa bagay pou m ta di w, e patnè m ou ye. Ou konnen m p ap kache w. Ou pa janm kache m vre non. Hein, ou wè fanm sa? Lè w wè m ap pral nan relasyon ansanm avèk fanm sa baz. Fanm sa gon seri de pipi l ap ban mwen baz. Lè w rive nan relasyon avè l. Lè m pral nan relasyon a manzè, yo, ou wè fanm sa, avan ke li pral nan kouche sou kabann bagay pou l al fè ti danse bagay sa, ou konn sa l fè? Li retire rad sou li nèt. Apre sa baz, li sèlman rete avèk kilòt la sou li sèlman. Èske w konprann? la? Kilòt la sèlman. Yo, fanm sa tèlman banm feeling lè m ap frape fanm sa baz. Yo, ou wè feeling menm nan fanm sa, m pa konn jwenn li nan lòt fanm mwen. Se sa k fè manzè fè m renmen l menm. Èske w konprann? Fanm sa baz, gon seri de bèl ti kilòt l ap mete. Bon, m p ap ba w manti. Ou wè yèswa, yèswa baz, pandan m pral nan relasyon ansanm avèk manzè baz. Yo, manzè mete yon kilòt wouj e blan patnè m. Yon tanga baz. Wouj e blan baz. Yo, kou manzè anfòm menm. Yo, bèl bagay yo. Depi nan, depi nan. Retire rad, zye m sèlman tonbe sou kilòt la baz. Yo, epi bèt la kanpe konsa. Èske w konprann? M ap pale avè w, gade mwen. Ah wi, ah wi. La, wi. Ah wi, ki, ki. M lwen menm. Ah, sa vle di, yèswa te nan relasyon avè l. Wi baz, bèt la kanpe konsa baz. Boulèt la bèt, yo, bon bagay baz. Epi menm pwoblèm ki genyen baz, yèswa lè l te avè m nan, m pa t wè kilòt li t sou li a non. Sa vle di se te yon boksè li te pran lè l te vin jwenn mwen an wi. Ki bagay misye di? Yo, sa w di m la menm? Non, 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 eskize m. Son rèv, son rèv. Yo, ba nou frekan sa ankò tande. Èske se vre? Di m, di m brother. M toujou fò wi. Ou toujou fò? Ok, m pral wè si w fò, m pral poze w yon kesyon. 1 plis 1. 24! Sa pa kontan paske ou wè m fò kounya. Ou fò wi, men mwen m konnen 1 plis 1 e 2 l bay. 1 plis 1 wi ou di m. M konnen e 2 l bay, m pa konn 1 plis 1 bay 24. E sa m konnen baz, ou konprann? Wi. Oh! Yon bèl bebe mesye. Ey, tann, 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 tann. Ey, sa pa tifi Jera? Li menm wi papa. Sa l gen nan pye l la poutèt? Ey! Ey, tifi! Kòman ou rele ankò? Key, vin pale, vin pale. Avanse, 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 avanse. Yo, sa k pase? Sa w gen nan pye w? Sa w gen nan pye w, hein? Yo, Paul, ou pa kòman kanpe? Sa k pase? Kisa w gen nan pye a, hein? M malad. Kisa w gen ladan l? Sa k pase? Ki pwoblèm ou? M al kay doktè, doktè di m gen doulè rematis. Ou gen doulè rematis? Fè nou bagay André Paul. Ki doulè pou mwen ti non? Prèske tout fi kounya nan mond lan gen pwoblèm matris wi. Ay!